Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bonjou, bonswa, e depan ak lè n gade videyo sa, mwen vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo. E ou menm ki toujou ret ansanm avèk mwen, m vle di mèsi anpil. E ou menm ki fèk parèt nan chanèl mwen an, m di nou mèsi, e m voye gwo bizou pou nou. So, videyo mwen bay jodi a se de mwen menm Blondedy Shassy ki antre nan beef lan kounya la. Kou Rutshelle pale, Shassy antre nan beef lan. So guys, ann al gad intro an pou m ka ba nou plis detay avèk prèv, ok? Detay avèk prèv, ok? Ok guys, vin pran zen, vin pran zen. Tande zen, epitou pa bliye pataje, epitou pa bliye abone avèk chanèl la, epi pou ka resevwa plis zen, plis detay de atis yo. So, nou konnen Florence Blondedy te bon zanmi, te best friend, t ap kreke ansanm, t ap fè tout afè yo ansanm. So, m pa t janm wè kote Florence ap poste avèk Rutshelle, m pa t janm wè kote Florence ap poste avèk Shassy. Se pandan Florence a Blandine fache, pa zanmi ankò, ou wè Florence ap poste avèk Rutshelle ni Shassy. Pale de moun sa yo. So, mwen di, m tou di yon moun konsa. Depi w wè yon moun ki te best friend ou, ki te bon bon zanmi w, li kanpe nan yon entèvyou, li di li pa t yon zanmi pou ou, ou pa bezwen ou menm ki antre nan lestomak li lan ap di menm bagay la pou ou. So, egzakteman, Florence konn dòmi kay Blondedy, manje, leve, mete menm kilòt, abiye ansanm, pran menm zouti. So, jodi a li rive di Blandine pa t yon zanmi li te ye pou li. So, e menm jan pou Rutshelle Shassy k ap pran lapati mache pou Florence. So, ok guys, ann ba nou gad videyo a, sa k ap pale yo. Florence pa t nan etchemay ayisyen. Se te, ok, Blondedy te nan etchemay la, Shassy te nan etchemay la, avèk Rutshelle te nan etchemay la. So, lè nou se yon atis, medam, m ap di nou sa byen. Lè nou se yon atis, pa ènmi avèk yon lòt atis pou yon moun ki fèk antre nan etchemay ki poko atis, yon atis fè l vin atis. Ok, so lè nou ènmi avèk yon fanm parèy nou, yon atis parèy nou, nou desann valè nou, valè atis nou. Ok, nou desann valè atis nou anpil. Egzanp, si yon timoun ta vle antre nan etchemay ki gen talan, ta vle antre nan etchemay, li wè se konsa etchemay la ye, se sou zen li baze. Atis ap ènmi avèk atis pou atis. Li p ap fè okenn sans. Y ap kouri, y ap kite etchemay ayisyen pou al antre nan etchemay ameriken. Nou menm. Shassy antre, li voye pwen sou Blondine, epi tout moun ap di piga li reponn. Oh, li renmen zen. Ok, kòman w fè depi tan nou pa t janm fè diskisyon avè l, nou pa t janm voye dlo sou li, e kou lè l pa byen avèk Florence lan, tout moun, ban m di w, moun yo p ap joure pou Florence non. Moun yo ap defann afè pa yo, e pa pou Florence y ap joure. Ou y ap poste ti videyo, ap fè pale anpil, se pa pou Florence moun yo ap joure. Shassy ap defann afè pa l, Richard defann afè pa l, yo te nan kont avèk Blondedy deja, moun pa t konnen, kou bagay Florence lan pete, tout moun vin konnen moun sa yo nan zen. So guys, ann gade, ann al de sa Shassy te poste an, e Rutshelle, e Ismaël, whatever ti fi sa rele an, ti demwazèl la rele a, li fè mizik avèk Flav. So, ann al gade kisa yo poste, guys. Ok, men sa Shassy te ekri. Shassy di kwa depi lè Kapital avèk Imperial fèmen, aktè ak aktris lage kò yo nan mizik, teyat ak feyton pou piyaj sou tout rezo sosyo. Chak jou gen yon epizòd e Demi lanse yon apèl ak reyalizatè sinema yo pou nou ka ba yo travay yo ka fè. So, guys, a ki moun nou panse li voye pwen sa? Sou ki moun nou panse li voye pwen sa? Ann ale, ann al gade kòmantè yo pou nou wè sou ki moun Shassy voye pwen sa. So, gon moun ki fè yon kòmantè ki kòmante anba sa Shassy ekri a, ki di konsa: Ou menm Kapital ki fèmen an pa bon pou ou vre non, paske ou pa t gentan jwenn kote, ou pa t gentan jwenn kote pou te pase fim dwèt ou a. Si Kapital te ouvè, lè kwa ou t ap gentan lage dwèt de a. Ou gen dwa Blondine miyò li ka, li fè aktris la, ou menm an verite ou pa ka fè youn ni lòt vwa tòl. Ou konn chante, anyen li pa, avanyè li parèt na, avanyè li parèt la san li pa konn chante, li depase, w ap chache views. Aprè ou gen konsa, ou pa t gentan konn Imperial ak Kapital. So moun sa fè konnen se a Blondedy l ap pale, aprè sa l voye a, sa Blondedy l ap pale. Paske Blondedy se yon aktris li te, se fim li te konn fè, wè l al lage kò l nan fè mizik. So, ann ale pou yon lòt kòmantè yon moun te fè. Guys, hey! Apre gen yon moun ki di kwa, vijinite ou bezwen ki fè ou ouvè djòl ou pale la. Bagay m ap swiv ou lontan. Mwen wè w ap jwe pou rantre anba Florence Blonde li menm, li s on aktris, ou menm ou s on talan, ou pa anyen. Menm medam la pa la, madanm la pa la, retire kò nan sa w ye a, tchuip. Apre moun ki di konsa, pouki ou bezwen nou ede w rele? Rezati latè a. Chassy ou pral fè yon lòt video dwèt w ap konvèti l an fim. Apre moun di konsa, sa w ap chache a ti kòmè w ap jwenn li wi, rest in peace, e sa vle di ti kòmè. A vye bagay la ki san, a vye bagay ki sanble labou a, w ap mouri nan menm kokobe. Apre Ismaël fè yon trik, Ismaël di konsa, poukisa moun ki kapab la oswa genyen an pa janm fè show off? Sa se a Blandine l ap pale, sa di Blandine toujou ap di li gen kay, li gen machin, li gen dis, sa, sa dirèk, sa dirèk, sa Blandine ap pale. Apre gen lòt moun ankò nan kan Florence la ki di konsa, gen yon grenn pwazon rat ki antre nan etchema la, li gen pou l kontamine tout atis an tankou coronavirus. Sa se youn nan fanatik, nan moun ki nan kan Florence lan, ki ekri sa. So, lè l di sa, se a Blandine l ap pale, Blandine rantre anndan kou yon pwazon, li sòti pou l kontamine tout atis yo ki nan etchema la. So, nou menm, fè n a fè m konnen si sa Blandine ap pale. Aprè gen lòt moun ki fè yon post ki di konsa, bon, moun nan di anpil betiz, bon, m p ap di betiz yo. Moun nan di konsa ki rele Chacha, li di konsa, Blandine ap mande si Rutshelle pa gen nèg. Way w ap pale de nèg, w ap pale de nèg, nèg la menm. Pandan se yon ti masisi ou gen nan men w ki kite w fè tout voksal san sans, respè pou li. W ap kreke, w ap DJ Jack sou stupid ass. Chat fèmen dyòl ou, se sa k fè m pa ka atis pa ke lontan mwen bat salopri a. Li t ap bat Blondedine. Apre gon ki di konsa, woy, m ale Chacha. Chacha di konsa, madanm manmzèl nève m, mwen rayi wè fanm konsa, jèn fanm pa jèn chen, manmzèl sanwont. So, genlè Blondedine pou kont li la, mezanmi. Sa ye, tout moun k ap fè tweet la, se de pou, y ap defann Rutshelle, y ap defann Florence, y ap defann tout lòt moun. Blondedine genlè pou kont, mezanmi. So, bagay la melanje, tout zen an melanje. Apre, gen yon fanatik ki di konsa, mèt pòs sa enbesil anpil. Bon, poukisa lè lòt la te fè pòs la, nou pa di l ak entèl l ap pale? Kounya la koul, kounya la nou gentan ap joure lòt la ak Blonde. Men mwen, men mete nou, nou pa wè l ap fè nou fè makak, bann enbesil. Sa di moun sa fè konnen, lè tèl moun te poste yon pòs, yo pa t janm joure kou se Blondine ki poste yon pòs, tout vin joure, yo fè konnen Blondine se makak l ap fè nou fè, guys. Pa bliye abone, guys. Mwah!